Men gon pase, gon pase. Si pandan m ap pratike, gon peryòd se pratik li ye. Pandan w renmen mizik la, pandan w ap fè foli pou spò a, whatever, gon peryòd se pratik li ye, gon nivo fò w rive genyen. Donk, peryòd ke m t ap pratike a, se te pratike. Petèt lè m te jèn, m te gen dwa panse nèg ap fèmen m, men lè n ap grandi, n ap wè bagay yo pa gen fèmen vre. Se gon nivo moun pa ka fèmen w. Gon nivo se travay li ye. Se w ap mete nivo sou ou, w ap travay fizik, w ap travay nòt, w ap prepare w pou lè w pral nan yon bèl chanpyona. M pa ka pran peryòd sa yo pou lavi difisil. Donk lè m vin kòmanse ap rantre nan chanpyona, wi se si gen de ti bagay ki kanpe sou wout. But m pa ka di se te pou bare m, se de ti, kòman m ta rele sa? Se kòman m ta rele? Se de ti anbich, de ti moso bwa ki bare sou wout ke m pa defwa pa menm pran. M pito rete yo, m pito kenbe yo kòm bagay ki sou wout la. Men fèmen m vre non, m pa, oubyen m pa sonje, oubyen m pa t janm panse moun te ka fèmen. Men se si, jan w di a, nou te sanble menas. Nou te sanble menas pou de moun. M pa konn si anndan kè yo, yo t ap eseye. E si yo te eseye, yo te eseye. Men so far, m fè sa pou m te fè. Nou konprann? Nou rive fè sa pou n fè. Nou jwenn moun ki renmen nou. Nou fè eksperyans apre chak fwa mwen la. De la, n ap fè eksperyans, n ap fè eksperyans. De la, n ap pran matirite, epi n ap kontinye koni, oubyen moun ap di, kèt gon ti jèn k ap vin la a. Misye sonnen byen. Donk, se konsa, epi lòt zòrèy gade. Depi bri a kouri, gon ti jèn k ap vin la a, ou pa ka fèmen l ankò. Gon moun ki pral gade pou w wè si se vre. Donk, si ou sèl grenn ou menm ou vle fèmen, lè tout moun ap gade yo wè sa w vle fèmen an pa sa. Li pa parèt fèmen ankò. Ou just parèt tankou moun ki mal konprann. Men, èske w ap dakò ke se duo avèk Mamina ki mete w anba pwojektè, kòmsi anba gwo bout tonton limyè a, si m ka di l? Èske m ap dakò? Bon, dakò p ap tiye. Dakò a fè sans. Men pou w rive anba pwojektè sa, li yo p ap just rete yo pran w de lwen pou yo mete w anba yon pwojektè. Paske chante mizik la deja se yon pwojektè. Mizik la, tout sa l gen ladan l kòm yon hit, mete w anndan yon mizik konsa, yon gwo mizik ki vle di nan yon gwo òkès ki se Tropicana ki te fè, chwazi w deja pou w al patisipe sou yon mizik konsa ke lèzòm renmen, se te deja yon gwo koze. Èske w konprann? Alepòk ou te lan tèt gridap. Yeah, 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 nan peryòd la se te tèt gridap li te ye, men lefèt ke yo ka chwazi w la, gen moun ki te wè deep, ki te wè anndan anndan ou ka fè l. E se si nou rive sou mizik la, ki se yon mizik koni, trè koni, trè mache, epi nou oze foure anprent nou. Nou mete son pa nou, fòm nòt pa nou. Donk fòk se te nou. Ok. E an palan de fòm nòt pa w, e m pa sonje ak kiyès m t ap pale, e moun nan di ke youn nan rezon ki fè Reginald pa fè gwo bout tonton hit, se paske fanatik yo difisil pou swiv Reginald. Swiv lan, se kòmsi jan w chante, kòmsi ou gen enpresyon ke w pa janm chante mizik lan 2 fwa menm jan, chak fwa se yon lòt bagay, e apati de la, ou pèdi piblik lan e nan jan w chante, nan varyasyon ou fè nan vwa w, e nan bagay konsa. E ou panse sa se yon andikap? E m pap di l se m pap di l se andikap paske se li petèt fè mwen rete Reginald ke mwen ye. Li fè mwen rete Reginald ke mwen ye. Poukisa lèzòm toujou vle tande m? Poukisa fanatik yo ap tann pa ka tann kilè pou Reginald ap chante ankò? Tout difisil la se petèt paske l se yon egzèsis pou sila a. Dèfwa se yon grenn moun wi ki mete tèt li mete l nan pozisyon pèp la. Yon grenn blòdè konn mete l nan pozisyon pèp. M chante plizyè bagay pèp ap chante. Izi, izi. Sa vle di pou m fè tout lavi m izi koule fre dlo nèt ale. Mezanmi fò nou mete yon ti bagay ba yo mezanmi fò n mete yon ti egzèsis. Si n ka fè l nou fè l. Ou konprann epi tou youn nan bagay m vle klè tou e mizik pa janm fin aranje Gandhi. Mizik pa janm fin aranje, kèlkeswa enstriman k ap jwe sou mizik la li te ka jwe yon lòt jan. Enstrimantis la, gita k te jwe sou tèl mizik pa egzanp, nan aprè demen gitaris la si l ap panse sou mizik sa menm mizik la li ka jwenn yon solo ki pi gou, li ka jwenn yon gwouv gita ki pi gou. Nenpòt enstriman, kibòdis la ka jwenn yon solo ki te pi bon. Se pa ke sa l te fè a pa t bon. Mizik, se pou moutre mizik pa janm fin aranje. Donk sa m pral mete anlè a la kòm egzèsis tou. Gen de lè, lè nèg yo chante albòm nan, ou wè yo toujou ap rechante l menm jan an. Ou konn sa sa vle di dèfwa? Dèfwa yo rele, dèfwa nèg la lòk nan sèl aranjman vokal, nan sèl liy melodik. Dèfwa se pa fòt chantè a. Se sèl liy melodik sa li konnen, se li l rete, se li l save, se li l sonje. But lè w gen anpil range, lè w gen chwa de nòt ou ka fè, lè w gen, lè w gen posibilite chwa de nòt, lè w konn ki bò w ka ale, ou di nòt sa fakiltatif a sa, m ka fè sa oubyen m pa. Gen opsyon sa yo, ou pap janm ka chante tankou bal nan fizi. Annik baw tire tagèt la, ou pap janm ka chante konsa. Ou konprann, chak jou son jou diferan man. Chak jou mizik la fèt avèk son, avèk feeling. Avèk vibrasyon. Yeah, vibrasyon, jan m leve jodi a. Se vre m pap pote doulè m nan mikwofòn mwen. Ou konprann, lakay mwen pa chita avè m pou m pote malè m nan mikwofòn nan ba piblik la ki peye a. Men li rive pi deep ke sa. Gon nivo m santi l. Yo, gon chwa nòt m ap fè k ap pi bon ke premye a, e se sur l ap pi bon. E lè w tande l ou wè l. Enben, si m te rete konekte ak li, e li ban m chwa tou pou m fè 6 mwa ap chante. Lè m pa fè nòt egi a, m fè nòt nan, m fè range low a, oubyen m fè medium nan. Donk, si yon nèg ou pa ka fè medium nan, ou se medium nan w ap chante, ou pa ka fè high note la, it's ok. Si pou w fè medium nan, ou pa ka fè yon low, yon low range ki pa rive nan dènye nòt la, grav la, ou pa ka rive nan medium low a, donk se pa fòt pèsonn. Men nòt yo se chwa de nòt, menm do egi a, se menm do a ki grav. Menm si a se li ki egi, se li grav. Se yon kesyon de range. Donk kounye a si m ka fè l mwen menm, si m ka sot la m fè l konsa, gade pou wè si chwa nòt yo pa bon. Se èske nòt yo pa bon. Donk pou m tounen nan kesyon sa, mizik pa janm fin aranje. Donk se petèt paske m gen plizyè fraz. Se petèt paske, kòman m ta di, repètwa mwen oubyen liv mwen oubyen, kòman yo rele ti liv sa ankò? M gen anpil vokabilè menn. Vokabilè mwen yon ti jan bagay. Se sa k fè nòt yo ap chanje de tanzantan. E li fè m se mwen. Yeah, e la m renmen l la. E li k ou a, e li k ou menm nan. Yes, yes. Reginald, lè w pral monte stage, lè w pral monte stage, kijan w monte stage? Paske m konnen gen de seri de moun ki rele, yo rele sa alter ego, kote ladann ou kreye yon pèsonaj. Ou lè w monte stage lan, se pa Reginald Cangé ki monte la a non. Se Pè Las ki monte kounye a. E w ap wè gen de seri de moun ki gen dwa wè lè m pral monte stage mwen menm w ap wè m gen yon siga nan men m. Konprann? Chak gen de seri de moun yo menm se yon wonm babankou, gen nèg tou se priye yo priye, gen nèg ki pa konsa men Reginald e lè w monte ou tou monte an Reginald oubyen ou monte avèk alter ego a oubyen e. Lè m moute, m moute. M se youn nan Kòman m ta di, m se youn nan atis ki lè m ap moute sou stage la se kote m pran pi easy. M pa mache fò sou stage. Se tankou m gen dwa ap moute sou stage la la ou wè m tankou moun ki, tankou m, ki bò m ye la? Paske fò m konekte avèk espas la, stage la. M pa kouri rantre paske m gen lenpresyon sou stage la gen de, gen de ba, gen de enèji m pa ka kouri kite yo dèyè, fò m pran san m pou m ap mache dousman. Menm lè piblik ap rele anmwe, ap kraze, mwen m antre dousman. Sa se mwen, e konsa m santi m. Se petèt nan delivre a, m gen dwa e m gen dwa tounen 4 moun oubyen m fè 4 moso, oubyen m fè 3 moso. Nan delivre a kounya la a, e m pral di ki piblik ki anfas mwen, kòman m wè yo, Ki enèji yo voye ban mwen, èske yo vle m chante sa a, èske yo anvi wè m nan mond mwen, èske yo èske yo wè m jan m parèt la, èske yo santi m jan m parèt la san mwen poko menm di anyen, èske yo wè koneksyon m, èske yo wè eta m gwo nèg, eta m plen, eta m pa pou kò m, sa a li. Ok. Paske genyen anpil moun ki te kesyone sitou nan live Zafèm nan pa egzanp, e ou te monte avèk gwo mouchwa ble w. E èske sa gen yon rapò dirèk avèk Reginald on stage oubyen li gen rapò avèk kwayans ou? Oh! M pat pale de mouchwa vre bon se pou mouchwa monchè se lakansyèl map fè monchè sa yo vle di anpil pou mwen monchè mouchwa se koulè chak koulè reprezante chak koulè vle di yon koze chak koulè gen moun ni ou konprann sa m di w bon bon sè dènye tan map ba yo mouchwa men gon lòt semèn se de lòt bagay paske gon pakèt bagay pou n vann moun yo gon pakèt bagay ki mache ak mizik la nou gon pakèt bòs ki antoure nou ki renmen lè nap fè l ou konprann sa m di w. Donk, se si, mouchwa pa reprezante sa m ye, men mouchwa reprezante sa l vle di nan sfè la. Ok. Paske si nou prale nan senbolism ki gen avèk mouchwa ble sitou, e gen anpil moun ki toujou wè mouchwa ble kòm etan dantò. E konsa tou, gen de seri de lòt moun ki wè mouchwa ble depandaman de ki bitasyon avèk lòt tip de lòt tip de lwa, divinite, oubyen mistè, jan nou ka rele l konsa. E èske nan espirityalite, Nan spirityalite yon moun tankou Reginald Cangé, ki di l trè konekte avèk lakay li, e Reginald Cangé gen yon trè bon rapò avèk Dantò. E se yon bèl cheri wi apa. Yon gran cheri menm. E m panse e fò m ta fò m pa ta moun mwen ye a pou madanm sa pa ta gen yon koudèy sou mwen. Fò m pa ta moun mwen ye a. M petèt gen dwa pa gen gran rapò mwen menm ak li, men li gen de gran rapò ak mwen. Amen. Ya. M konnen se. Sa w di a vle di sa vle di a wi. Ou wè m wi. M kontan, m kontan. M kontan. Sa w di a vle di sa l vle di a wi. Yeah boss man.